Bonjou, bonswa guys, so kòman nou ye? Sa se pitit mwen an ki chita la, m t ap penyen li. Epi, so depi lè ke m te lave kapèt lan, m poko janm gen chans pou mwen te ranje la, m te di m ap fè yon gran netwayaj, koz nou konnen se fèt. So tab lan, li la, paske m pa vle Alisha te, Alisha toujou ap monte sou li, m pa vle l monte sou li. So ti chèz li, epi, so nou pral wè kòman, jan ke m di nou, kèk bagay kòmsi ki ka koz kay ou pa pwòp, pa rete pwòp. So nou pral clean ansanm, tou gen bagay ki pral clean la, pou wè kòman pou bagay kay ou. So la se balkon an, nou pral, n ap dekore balkon an tou. So m jis gen bagay pou m fè dekorasyon sou balkon an ki la. So n ap gentan wè videyo an, kèk ti bagay ki nan kwen an toujou n ap gentan wè li. So yes mes amours, nou pral. Hola Mimi! Hola! Hola mi amor! Hola! Hi! Wè, nou wè m kòmanse konn penyen guys. Déjame, déjame ver. Oye, quédate así, así. Ah, li pa vle. So yeah, m ap penyen fiyèl nou mes amours. So nou pral kòmanse. Ok guys, so pou mwen kòmanse clean nan, m ap itilize yon valiz, tout sa ke kòmsi ke m wè ki suje. Tankou lè ke w gen kay ou, m fè m fèmen vit la pou pa gen twòp bri. So, lè ke ou lakay ou guys, pa egzanp, gen bagay kòmsi ki initil, ki pa vrèman, gen bagay kòmsi ki pa vrèman gen plas yo, ki pa bon, dèfwa nou pa debarase nou de yo. Ok guys, so, anpil nan nou deja konnen dèfwa lè nou gen kay nou, fòk nou debarase l. So, lè mwen di debarase l, sa vle di, tout sa ki pa bon, jete l. Gen bagay ke nou genyen ki pa bon, oubyen kreye yon espas pou nou mete l. Nou gen dwa achte yon gwo valiz pou nou mete yo, oubyen achte yon bwat pou guarda bagay kòmsi ki pa sèvi, ou pa fè anyen ansanm avèk li mes amours. So, se dèfwa ou konn fin clean kay lan, ou clean, ou clean kòmsi ou wè ou pa fè anyen. Sa vle di, gen de bagay ki vrèman ki nil nan kay lan ke ou pa jete. Tankou, kèk bagay ke ou gen lontan, ke ou pa sèvi, bagay ki ekspire, bagay ki pa bon, bagay ke ou fin bwè ou lage ki antre anba sofa, anpil lòt kote ankò ke ou pa retire yo guys. So, avan ke mwen avanse, pa bliye pou abòne nan fanmi sa. E si ou abòne, mwen garanti w ke ou p ap regrèt dèske ou te abòne. E m ap di w tou, ou menm ki abòne, byenvni nan fanmi an, ou lakay ou, enjoy. Nou nan Nwèl la, m deside fè yon gran netwayaj lakay mwen paske nou konnen kòmsi koutim ayisyen an, nou pa renmen e rantre nan yon nouvèl ane avèk bagay ki sal, rad sal, tou sa. So, jodi a la, m ap fè netwayaj, m pral netwaye la koz pita m ap monte sapen m nan, e anplis tou nan demen m gen pou mwen clean balkon m nan paske li fè cho. So, n ap jwenn tout videyo sa yo sou chanèl sa, mezanmi. Pa egzanp, guys, so, dèyè tele sa, mwen genyen ti bokal sa ki te gen lwil, m pa bezwen l ankò, ok? M voye li atè a koz m pral bale pou mwen retire l guys. E mwen gen po sa ki gen yon kèk ti po m konn ap fè je sou Facebook. La pa plas li, m ap tou retire li koz se pa plas li sa. Mwen gen ti po sa mwen konn fè, men ni, m konn fè dekorasyon ansanm avèk li. M ap retire li paske dèyè tele a mwen vle pou li rete vid. Sa se yon bwat ki genyen entènèt ladan li. So, m pral lage li nan depo. M ap jis mete li nan sa pou evite bagay pa gaye atè an. Gen jèl pou men. Se yon lòt bwat entènèt ankò. Sa se yon lwil mwen konn penyen pitit mwen, yon lwil kokoye. E pa plas li. Dèfwa nou mete yon bagay yon kote. Men, sa se po lay. E pa plas li dèyè televizyon an. Dèfwa ou gen dwa prese konsa. Ou jis mete li san, kote ke sanzatann ou mete li. So, m tou retire li. La. Sa se sereyal pou pitit mwen an. Li. Sa se yon bwat ki te vin avèk kamera. M jis kite l la paske m di konsa si kamera a gon pwoblèm, si m ap kite li ale, m ap tou al lage li anba nan depo koz la pa plas li. Sa yo ankò, se dekorasyon mwen fè ansanm avèk li. M ka kite sa la. La se kote mwen mete lèt, bagay manje pitit mwen an. So, m ap kite li la, m ap jis fè yon ti ranje, retire bagay ki pa bon. Tankou sa yo. Sa yo se katon, pa plas yo nan fatra. Bagay sa se pou lè m ap fè fèt pou mwen use, m ap tou al lage l nan depo koz m pa use li chak jou, m pa oblije kite li la. Se bagay mwen konn chavire bibwon pou pitit mwen an, so m pa vrèman use li. Sa e bagay pou mete bagay glase, si w ap fè yon fèt, tou sa. Sa li menm li ka ret la paske li bò boutèy yo. M ap jis mete sa yo anndan l pou l parèt yon ti jan pa twò lèd. Mete yo anndan l pou l ka parèt yon ti jan bèl. Sa se yon rès chanpay. Li pap sèvi, retire l. Sa se yon rès alkòl, li pa gen anpil. M bwè l. Sa gen yon vye ti kras. Sa se yon rès diven, m ap tou jete l. Tap wè, devan tele a vrèman li lib, ni devan, ni dèyè a pa gen anyen ladan l. Sa vle di, kite kay lan konsa pou w santi ke ou lejè. Pati sa li menm, se bagay mwen konn chofe e dlo, lèt pou pitit mwen an. So mwen pa use li, m ap lage li nan depo koz m ka voye li Ayiti. Ou pral wè kòman pou fè ti kay ou bèl tou sa, ou pa tankou ou pa bezwen anpil bagay, ou pa bezwen anpil bagay pou fè kay ou bèl, kay ou cute. So, depi lè m te lave kapèt la, m te pase bale anba sofa, ki fè n ap wè ke m pa. M pap pouse sofa a, m pap fè anyen. Ok guys, so nou kapab wè kòman atè a, kòman a kòmsi kay la kòmanse sanble yon lòt bagay. M ap mete yon ti voice sou videyo a, si nou tande yon ti bri sou li, nou konnen ke kòmsi e mwen rete bò lari. M pa t vle kite videyo a konsa. La mwen gentan fin esiye tout bagay, epi m ap e m pral dekore sofa, m ap jis chanje menm takte sou li a, m ap mete yon lòt koulè sa. So, pou byen di nou kay ou guys, ou kapab mete, depi ke ou pou chanje koulè, ou pa bezwen m ta di w fòk ou ta achte pil bagay. Nenpòt ti bagay soup ou gen, ou ka mete l sou sofa, tankou kohin sa yo, m te gentan gen yo deja. M ap itilize yo. Gen se sak lan mwen jis achte mwen paske mwen pa gen ase de espas pou m ap achte yon pil, yon pil, yon pil kohin malgre mwen gen kèk grenn. Men ou ka toujou achte sak yo epi sak ou te gen yo ou toujou itilize yo. Epi mes amours kounya mwen pral mete kapèt lan mwen te lave an atè an paske mwen potko janm mete li koz mwen te vle pou mwen te clean atè an avan. Lè mwen fin mete li, apre sa mwen al esiye miwa a paske m konnen lè miwa a li nan salon an li sipoze toujou clean. Lè miwa a nan sal avèk lè li clean se de bagay ki diferan guys. Kounya guys, m fin mete ti tab la, nou kapab wè kay la gentan diferan so jan m di nou an, kounya m ap netwaye ti tab la. Li Li vrèman gen kras manje sou li. Nou konnen timoun toujou ap manyen l. M ap kite sa pou m kite l fè yon ti mou. Epi apre sa, Ya. Apre m ap fin ba li, nou pral wè kòman ti espas la gentan sanble yon lòt bagay. Ok guys, m gentan clean ti tab la, mwen sanse fini. M ap jis fè yon espas pou m mete. Ya. Depi w wè gen kay ou guys, kòmsi w wè kay la manke briye, kòmsi w wè kay la manke jan ke w ta vle ye a. Depi w gon sofa, lage 2 ti zorye sou li, lage yon ti menta sou li tankou menta. Mwen lè m gen menta tankou dèfwa m konn kouche la. Li fè frèt, mwen voye l sou mwen, dèfwa mwen fè l fè zorye tonbe anba tèt mwen, dèfwa m konn Alisha konn ap dòmi, m fè l dòmi sou sofa epi mwen kouvri li avèk menta. Se pou sa ou mete menta, non sèlman li ba li yon elegans e anplis tou li bèl, ok, li fè l bèl. So, depi ou konn mete yon kapèt atè a, ou mete yon ti zorye sou sofa, ou mèt pat gen televizyon, ou gen yon ti tab pou mete yon ti bagay pou bwè, m garanti w kay ou gentan chanje guys, ok. Nou wè kòman l te ye avan? Nou wè? Kay la gentan chanje. Wè? Li chanje guys! Mwen fini an jeneral. E n ap tande yon ti bri koz m ap filme. Nou konnen mwen rete bò lari. So, nou kapab wè pou kohin yo, m jis retire vè mwen te genyen an. Mwen mete blan. Antou m kapab di konbyen kohin m genyen? 2. So m gen anpil kohin. Tout sa yo e pa sak yo ye. Se kohin menm yo ye. Se ti zorye menm yo ye. Men si ou menm, alò mwen pa achte yo chè. Si ou menm ou pa gen espas, m pa pral oze m di w pou achte 10, 12 kohin kote w ap mete l. Men pou ou menm ki pa konnen si w gen anpil kohin men sa pou fè. Gen yon papye yo vann, yon bolsa yo vann pou mete bagay la anndan li. Epi apre sa, ou jis pran yon vacuum pou retire van ki anndan li, l ap vin plat, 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 plat. Ou ka mete li anba kabann, lè ke w vle l ankò, l ap vin pran menm fòm nan guys. So, mwen fini la, n ap wè ke li toujou ale, m jis chanje menta sa, paske li ale avèk koulè tablo a epi koulè rido a, m retire woz somon an. So, yeah. Nou te di m mete tab lan la, m mete tab lan. Bon, se mwen tonbe atè a. Mwen ma retire. Pi sa yo, pi m pral mete sapen an la pita. Sa. Nou wè tele a, dèyè l, tout bagay dèyè l ki nan tele a vin vid. So, nan mitan la, m pa ka met anyen sou ti tab la paske nou konnen mwen gen yon timoun, l ap pran yo pou li jwe, ki fè ke m pa mete. Epi, so, yeah.